gason bò wonn nan. Men yon fake, li ka mò rèd, epi l disparèt nan game nan. Bon, bon se Désiré. Gwo tonton bonjou, bonswa pou tout moun, chak zanmi ki sou chanèl la k ap sipòte nou, ki se Fòs Le Sekrè. E aswè an, ou dimwens maten an, sa pral depann de lè videyo a rive sou ou. Nou vin montre w yon teknik, yon nouvo teknik kòman ke ou kapab sere tout aplikasyon ki sou telefòn ou yo, ou ka kache yo, afen ke pèsòn pa gen aksè ansanm avèk yo. E mwen menm pèsonèlman, m pral kache WhatsApp ki sou telefòn mwen an. M pral montre w kòman pou fè sa. W ap peze 3 ti pwen an. Ban m tounen nèt pou w ka wè. Ou peze, epi la, w ale ou peze 3 ti pwen ki anlè a. Nou wè sa? Lè 3 ti pwen an fin afiche, li ba w plizyè opsyon. Mwen menm, mwen chwazi kache et afficher les applications. Mwen chwazi WhatsApp, pa egzanp. WhatsApp m ap seleksyone pou m kache, mwen kache WhatsApp. Lè m fini, ou wè devan 62 a la, piske mwen gen 62 aplikasyon, devan 62 a la gen yon ti kwochè, mwen seleksyone. La, mwen aksepte kache WhatsApp mwen. WhatsApp mwen kache. Ou mèt fou, w ap chèche l nan telefòn nan, ou pa fouti twouve WhatsApp, paske la, li kache, nou konprann? E mwen gen yon nouvo metòd ke mwen itilize pou lè mwen kache WhatsApp sou telefòn mwen. Mwen pral ba ou l nan yon lòt videyo. Mwen espere ou rete branche pou ka genyen l. Ou wè pandan WhatsApp mwen kache a la, mwen souke telefòn mwen an, imedyatman mwen souke l, WhatsApp ap ouvri. Mwen pral eseye pou wè. M ap souke telefòn mwen, epi w ap wè WhatsApp ouvri. Wè li, WhatsApp la li ouvri. Si ou menm, ou kache WhatsApp ou, fò w gen yon teknik pou ouvri l. Sinon, chak lè w pral itilize l, w ap dekache l. Mwen sou WhatsApp, mwen ka ekri, mwen ka fè sa m vle la. Ok, ban m tounen. E pou m montre w, si m montre w kache l, fò m montre w kòman pou al sou li tou, e pa vre? Kòman pou dekache l. La, ou ale ankò, ou peze 3 ti pwen anlè a, epi ou ale nan aplikasyon kache. Kounye a la, ou chwazi WhatsApp, w ap dekache WhatsApp. Piske ou te sere l, w ap desere l, ou peze sou WhatsApp, epi ti kwochè ki devan 62 a ankò, mwen dekoche l, wè WhatsApp lan tou afiche sou ekran prensipal lan. Ok, la, WhatsApp mwen an, li dekache. Nenpòt moun ka al sou li, li ka fè sa l vle. Si w renmen teknik sa, ke w rete branche e pataje videyo an pou envite lòt zanmi w rejwenn nou sou chanèl lan. Envite zanmi w yo. E n ap vini pou yon lòt videyo, n ap pote sekrè a pou ou kòman ke lè w souke telefòn ou an, WhatsApp ou ap ouvri. Sa mande pou m prepare yon lòt videyo pou nou. Mèsi paske nou te avèk Voici Le Secret.